Enfòmasyon, timoun. Moti, ou te la? Nou te la? Konbyen moun ki te la lè l di sa? Pawòl sa k ap touye m. De pawòl k ap touye m. Premye fwa m monte l di depi l wè m li konnen l ap viv. Depi l wè m li konnen l ap viv. Paske l konn Mika enpòtan nan kominote a. Li konn Mika la, li konn Mika gen kè, li konn Mika se manman lavi. Tout moun konnen m. Pa gen moun ki pa konnen m. M di tout moun yo ann ale, ann voye kòb. Fò operasyon an fèt. Oh tèt mwen ap fè m mal. M di fò operasyon an fèt, ann ale. Ou pa konnen lè yon moun di w pawòl, moun nan montre w enpòtan. Moun nan ba w ankourajman pou fè byen, pou fè sa w ap fè a. M di kòstòmè m yo voye 10, voye 20, voye 100. Ann ale, ann ale, ann ale. Mackenson te la avan sa. Mackenson te la avan sa. Mackenson te la. Li pase tout kote. Pèsòn pa ede l. E m tande nou gen atis. Nou gen aktris. Nou gen antreprenè. Nou gen miltimilyonè. Nou gen milyonè. Nou gen bilyonè nan kominote ayisyèn nan. Kon se sa m tande. Kote yo te ye? Youn pa ede. Yo kite malere a soufri tout avan sa. Vreman vre nan live la motivasyon. M fè moun yo zèl, epi apre m voye zèl pa m. Nan demen operasyon pral fèt. Lè operasyon fin fèt Mackenson monte live. Li di timoun operasyon fèt apre live Mika. Mika se moun ou yo avè.